Okay. All right, well, good morning, everybody. It's so good to see you. Bonjou tout moun, e nou kontan wè nou. Happy Friday. Bon vandredi. I hope you're looking forward to a relaxing weekend. E nou espere ke ou gentan prepare w la pou al relax ou pandan wikenn nan. And thank you so much for joining our June tech meeting. Mèsi anpil paske nou rankontre nan tech, nan rankont mwa jen nou an. And the title of today's presentation is Security Basics for Builders. E tit nou jodi a se baz sekirite pou moun k ap bati lojisyèl. Over the last couple of months, we've been able to build things together. E nan kèlke mwa ki te pase yo, nou te gen kapasite oubyen opòtinite pou nou te bati kèlke bagay ansanm. We've learned how to deploy applications to the web. Nou aprann jan pou nou deplwaye yon aplikasyon sou entènèt la. We've learned how to use AI to assist us in development. Nou aprann kijan nou ka itilize AI ki pou asiste nou lè nou ap kreye. And those have all been really good things for us to learn. Tout sa yo, se te bagay ki te vrèman bon pou nou te aprann. But one consistent question that keeps on coming up is, how do we secure the things that we build? Gen yon grenn kesyon ki te toujou ap poze nan chak rankont nou te genyen, se kijan nou kapab sekirize sa ke nou ap bati a. Èske li fyab lè nou bati avèk AI? And security is a very important thing for us to think about. E sekirite, sekirize sa nou kreye, se yon bagay ki enpòtan pou nou panse ansanm avèk sa nou kreye. It is also a very large and a very complex topic. E tou, baz sekirite, se yon bagay ki vrèman laj e l vrèman konplèks. So we won't be able to cover all of security in one session, but we will learn just the basics. Nou p ap janm kapab kouvri tout pwen ki gen nan sekirite nan yon sèl sesyon. Se sa k fè jodi a la, nou pral kouvri yon baz ladan nan sekirite a. And my hope is that after today, you leave with a better understanding of how we need to think about security. E mwen espere ke apre jodi a, lè nou fin suiv sesyon sa ansanm avèk nou, w ap ka gen kapasite pou konprann plis kijan ou ka sekirize yon bagay ke w ap konstwi. So let's get started. Ann kòmanse. So the first concept that we want to talk about today is the fact that once your code is online, it is a target. E premye konsèp ke nou pral gen pou nou wè jodi a, se fè nou konnen ke yon fwa ke kòd ou a gentan an liy sou entènèt la, li tounen yon sib otomatikman. You don't have to be famous to be attacked. Ou pa bezwen yon moun ki popilè pou yo atake w. You don't have to have an application with thousands or millions of users. Ou pa oblije gen yon aplikasyon ki gen nenpòt 100 000, 1 milyon moun ki konekte ladan. If it's online, it is exposed for attack. Depi otomatikman li an liy, li ekspoze pou yo atake l. There are bad people that have programs that scan the entire internet looking for ways to attack. Gen yon seri de moun ki gen move entansyon, ki kreye yon seri de pwogram ki ap skane tout entènèt la, ki ap chèche pwen fèb nan lòt bagay moun goumen pou yo bati. I want to show you one small example. M pral montre nou yon ti egzanp ki senp. Apran has an application called Outgiven. Apran gen yon aplikasyon ki rele Outgiven. And other partners use our software as part of their nonprofits. E nou gen kèk lòt moun ki nou an patenarya ansanm avèk yo, yo itilize lojisyèl nou an pou òganizasyon a bi non likratif. We have tools that allow us to monitor the ways that people try to attack Outgiven. E nou gen yon seri de zouti ki la, ki pou pèmèt kòman nou ka, pou nou ka elwaye nou oubyen pwoteje nou de atak lòt moun ka fè sou Outgiven. So I can look through our logs and I can see many times in the last 24 hours where somebody tried to identify a vulnerability or a weakness with our software. E lè l ap gade, lè l ap gade nan log aplikasyon l lan, l ap gade nan mwens ke 24 èdtan, gen yon pakèt moun ki ap eseye wè kijan yo ka atake OutGiving. Everything you see here is an attacker scanning our application. E tout sa nou wè la, n ap gade la yo, se yon moun ki de movèz entansyon ki ap eseye skanerize aplikasyon nou an e pou yo atake l tou. They are looking for weaknesses. Y ap chèche feblès nan aplikasyon lan. Just for fun, I took all of these logs and I asked ChatGPT what it thought about them. Jis pou yon amizman, li kopye tout log sa yo, epi li al mande ChatGPT, kisa w panse de moun sa yo? It says we are seeing automated vulnerability scanning. E ChatGPT reponn li, li di ke, jan nou gade a, nou wè, se yon seri de atak ki otomatize, ki ap skanerize sou net la, jan l te di nou an. It's looking for secrets and passwords. Gen ki ap chèche kòd sekrè yo avèk password yo. It's looking for keys. Gen k ap chèche kle yo. It's looking for weaknesses in our Git repository. Gen k ap chèche pwen fèb ke nou gen nan depo nou an oubyen nan repozitwa nou an. It's looking for different types of configurations. Gen k ap chèche diferan tip de konfigirasyon ke nou gen anndan aplikasyon an. And this is just a small list of the things it's trying to find. E sa nou montre la, se yon ti bagay byen senp, se yon ti lis tou piti pa rapò avèk sa ki genyen kòm atak sou entènèt la. And it will scan thousands and thousands of sites, and it will eventually find one that has a weakness that it can take advantage of. E pandan y ap skanerize, y ap skanerize, y ap skanerize dè milyon, dè milye de website ki an liy pou yo chèche feblès e sa ki pi vilnerab la pou yo atake l, pou yo So that is why we need to be so careful when we are designing, developing, and deploying our technology. E se rezon sa ki fè nou dwe sipoze prete trè atantif, prete atansyon lè nou ap kreye e deplwaye e mete teknoloji ke nou kreye a sou entènèt. So there's three main concepts that we'll cover today. Se rezon sa nou pral kouvri twa gran konsepsyon jodi a. One is how to think like an attacker. Premyèman, se panse tankou yon atakè. So we know the problem before the bad guy does. Nou konnen ki pwoblèm ki genyen anvan menm pirat yo konn pwoblèm nou. The second thing is how to build it safely. E dezyèmman, se kijan ou ka bati sa w ap bati a ansanm avèk anpil atansyon e pou pwoteje l. What are the common mistakes and how do we avoid making those mistakes? E pou nou konnen tout erè komen yo, pou nou ka konn kòman pou nou evite fè erè sa yo. And then lastly, how do we ship it and stay safe? E twazyèmman, se kòman lè nou deplwaye l, epi pou nou ka rete an sekirite. So how do we deploy our code? How do we monitor our code? And how do we fix issues when they happen? Jan nou devlope kòd nou an, jan nou monitorize kòd nou an, e jan nou pwoteje l lè nou fin fè sa. So part one, think like an attacker. Premyè pati, tankou yon atakè. So what does secure really mean? Kisa sekirize ou sekirite vle di tout bon? So the three goals are, first of all, make it private so that only the right people can see it. E twa objektif yo, oubyen twa pwen yo, se mete tout sa w ap fè an prive pou nenpòt moun pa ka gen aksè ansanm avèk li. Keep it correct so that nobody can change your information without having permission. E fè tout sa w ap fè a kòrèk pou pa bay nenpòt moun aksè pou yo al fè yon chanjman nan enfòmasyon ke ou te gentan met la deja. And lastly, keep it working so that people can access what they need when they need it. E kite l toujou ap mache pou lè moun ki bezwen gen aksè avèk sa yo bezwen an, pou yo ka jwenn li nan moman yo vle l la. So the first question we need to ask is, who are you and what can you do? E premye kesyon ou ka poze, se di, kiyès ou ye e kisa ou ka fè? The first concept is identity. Premye konsèp la se idantite. This is like your login, like an email and password. Se lè ou ap konekte sou yon website avèk email ou epi password ou. And this is what gives you access. Se sa yo ki ba ou aksè pou konekte. It could be your login for Facebook. Petèt se ka kredi ou pou Facebook, e pou konekte sou Facebook yo. Or it could be a login to your bank account. E petèt se menm enfòmasyon sa ou ka itilize pou konekte sou kont an bank ou. The second concept is permission. Dezyèm konsepsyon, se pèmisyon. So once you are identified and logged in, what do you have access to? E yon fwa ke ou konekte, pou ka bay aksè avèk sa moun nan dwe gen aksè. In Facebook, you should only be able to see your account and your information. Tankou lè w ap konekte sou Facebook, ou sipoze sèlman gen kapasite pou wè tout sa ki konekte avèk kont ou e enfòmasyon pèsonèl ou. In your bank account, you should only be able to see your information and manage your own finances. Tankou sou kont an bank ou, si w konekte avèk email e password ou, ou dwe gen aksè sèlman avèk tout sa ki gen rapò avèk kont an bank ou e tout sa ki gen rapò avèk ou menm pèsonèlman. And with permission, an important concept is what we call least access. E nan pèmisyon an, gen yon konsèp ki vrèman enpòtan, yo rele l mwens aksè. And that means we only give you permission to do the minimal thing that you need to do. Sètadi, nou sèlman ba nou pèmisyon pou fè minimòm de sa ou dwe fè sou website la. So that there is much control over what type of access you have. E sa vin bay yon kontwòl an plis sou tip de aksè ke nou gen, nou ka ba ou a. So when you think about your own technology or the things that you're building, these are the questions that you ask yourself first. E lè w ap panse avèk yon teknoloji ke w ap bati oubyen yon bagay ke w ap kreye, men ki stil de kesyon ou poze anvan. So the first thing is, what is valuable in my application? E youn nan kesyon se, kisa ki gen anpil valè nan aplikasyon m nan? It might be information about bank accounts. Petèt se enfòmasyon k ap gen, se enfòmasyon kont an bank mwen. It might be personal information like your birth date and your address. Li gen dwa enfòmasyon pèsonèl, tankou dat de nesans ou oubyen adrès kote ou rete. And those are the types of information that need to be secure and protected. E stil de enfòmasyon sa yo, se enfòmasyon ke nou ta dwe sekirize e pwoteje. And it's the kind of information that a bad person might be interested in stealing. E stil de enfòmasyon sa yo, se enfòmasyon ke yon moun ki gen movèz entansyon ka enterese pou l vòlè sou ou. We also want to think about how data gets into our system. E nou dwe ap panse kijan yon seri de done ap antre anndan sistèm nou. It could be a form that somebody types information and submits it. Li kapab yon fòm kote ke moun nan ap antre enfòmasyon epi pou l soumèt li ansanm avèk ou. It might be an import from a spreadsheet or a document. Li gen dwa se yon dokiman ke li enpòte, swa yon spreadsheet oubyen yon dokiman pou l enpòte anndan aplikasyon lan. Or your application might even connect to other applications and send data back and forth. E petèt aplikasyon lan ka menm rive konekte avèk lòt aplikasyon pou l ka voye done ale retou. And then you put yourself in the mind or in the shoes of your attacker. E ou ke poze kesyon sa nan tèt ou, oubyen ou mete ou nan plas moun ki ap atake ou la. And you try to think about how you would attack your own application. E ou kòmanse ap panse pou di, bon, si m t ap atake pwòp aplikasyon sa m fè a, men ki feblès mwen wè ladan, men ki sa m t ap fè pou m atake l. And that helps you get ahead of the problems before the attacker does. E sa gentan ba w yon avans sou atakè a, anvan menm atakè a panse l gen yon avans sou ou. Okay, so who is trying to break into your application? E kounye a la kesyon se kiyès ki ap eseye pirate aplikasyon lan? Like we saw, there are automatic bots that scan the entire internet. E jan n sot wè talè a, gen yon seri de wobo ki otomatik ki la, ki ap skanerize tout entènèt la. There are also lists online of stolen passwords. E gon seri de vòlè an liy ki ap pran password moun. And bad guys will find these lists, or maybe they'll buy them from somebody else. E gon seri de moun ki gen movèz entansyon, yo ka al pran lis sa nan men moun ki ap vòlè lis password oubyen dokiman ke yo gen pou yo al vann ni avèk lòt moun. And they'll use that to break into people's accounts. E yo itilize tout enfòmasyon pèsonèl sa yo, oubyen sekrè sa yo, pou yo al pirate kont pèsonèl lòt moun. And they can steal information, they can steal money, they can purchase things on your behalf. Yo ka vòlè enfòmasyon, yo ka vòlè lajan, yo ka menm achte bagay dèyè do. Many bad things that can happen. Gon pakèt move bagay ki ka rive. And lastly, there's untrustworthy code. E gon dènye bagay ki se yon kòd ke ou pa ka, ki pa vo lapèn. Sometimes we use other people's code in our applications. Defwa nou konn ap itilize kòd lòt moun pou nou ka bati aplikasyon nou an. Or we might have a dependency on other technologies. Nou kapab gen yon depandans sou lòt teknoloji pa lòt moun. And if we're not very careful, those other technologies might have problems. E si nou pa prete atansyon a sa, lòt teknoloji sa ke nou al prete pou nou fè travay nou an, li ka menm mete nou nan pwoblèm. And that can create security issues in our own technology. Li ka kreye de brèch e de sekirite nan pwòp lojisyèl oubyen aplikasyon ke nou ap travay la. Okay, so with all of that, how do we start to think about building our technologies safely? Ok, kounya, apre tout sa nou fin aprann nan la, kounya nou pral panse kijan nou kapab bati yon aplikasyon an sekirite. So how do applications usually get broken? E le pli souvan, kijan yon aplikasyon konn rete l kanpe nan wout? This doesn't cover all of the issues, but oftentimes it is one of these issues. Sa nou pral di la, li pa kouvri tout pwoblèm ke yon aplikasyon konn genyen non, men sa nou ap pataje la yo, se kèk bagay ki komen. So the first thing is weak permission checks. Youn premye bagay la se yon feblès nan pèmisyon ke w ap bay, pou w ap tcheke pèmisyon nan aplikasyon an. Where our software isn't properly checking what somebody should be able to do. E kote ke lojisyèl nou an pa vrèman bay aksè jan l ta sipoze bay la pou sa moun nan dwe fè a pou l fè l. And a bad person can take advantage of that. E si ou mal bay pèmisyon nan aplikasyon lan, yon moun ki gen move entansyon, li kapab pran avantaj sou ou. The second thing is trusting user input. E dezyèmman, se kwè nan sa yon itilizatè ap mete nan aplikasyon lan. There are ways for a bad person to put information into your application that will break it. Gen fason moun ki gen move entansyon ka antre yon seri de enfòmasyon pou yo kraze oubyen pou yo bay aplikasyon lan pwoblèm. And it could expose information they shouldn't see or give them access to data they shouldn't have. E lè yo antre jan de enfòmasyon sa yo, li ka ekspoze yon pakèt done pèsonèl ou sekrè ki pa dwe ekspoze, epi yo vòlè done sa yo pou yo fè moun nan mal. There are leaked passwords and keys. E genyen yon seri de password oubyen de kle ki yon ti jan may yo fèb. Where credentials get leaked onto the internet for people to have access to. E kote ke de kredi sou entènèt la ki echape sou entènèt la, ki bay lòt moun aksè pou yo fè yon seri de bagay, pou gen aksè a yon seri de bagay. And the last thing is out of date code. E dènye bagay la, se lè ke kòd ou a li obsolèt. There are always new types of security vulnerabilities being discovered. E gen toujou gen nouvo tip de sekirite ki gen k ap dekouvri. And this requires us to constantly be updating our code to make sure we fix those things immediately. E sa toujou mande pou de tanzantan nou toujou ap fè yon mizajou nan kòd nou an pou nou evite pwoblèm ki ka fè kòd nou an kase. And the longer we have old code out there, the more vulnerable our technology is to attack. Excuse me? I said, so the longer we have old code out there, the more vulnerable our application is to attack. Wi, toutotan nou gen yon aplikasyon ki ap itilize ansyen kòd, se toutotan nou pi vilnerab avèk atakè ki ka atake nou sou entènèt la. So the first thing is we never trust what the user types. E youn nan bagay ki primòdyal, se piga nou janm kwè kisa itilizatè la ap tape. Any time that somebody submits information to your application, you should check it and you should clean it. E premye, nenpòt jan yon moun ta tape yon bagay pou l soumèt nan aplikasyon lan, kou resevwa l, ou dwe tcheke l e ou dwe clean li dabò. An attacker can actually enter code into your forms, and if you're not careful, that code can be executed in your application. Yon atakè ka antre yon seri de kòd nan fòm ke ou mete sou entènèt la. Si ou pa prete atansyon avèk sa, ou pa clean li, kòd sa li ka ale l egzekite yon seri de bagay anndan pwogram ou an. And when that happens, it can cause vulnerabilities with your application. E lè yon bagay konsa rive, li ka koz vilnerabilite anndan aplikasyon w lan. And I want to show you a quick example. M pral montre nou yon egzanp ki trè rapid. So we're looking at what is called the OWASP Juice Shop. E nou pral gade yon bagay ki rele OWASP Shop Ju. And this is a demonstration site for people exploring security issues. E se yon sit de demonstrasyon pou montre kijan moun ki ap eksplore domèn sekirite a. And let me load the front page. And hopefully it's not going to freeze on me. Nou espere ke l pa freeze nan men nou la, wi. Li poko mache. All right, give me one second. Ba nou kèlke segonn. Well, this may not work this time. Ok. Oh, let's see. So this is a sample site that they've intentionally made with security vulnerabilities. E sa n ap gade la, se yon website yo fè avèk entansyon pou yo fè l vilnerab, pou nenpòt moun ka atake l. So that you can demonstrate security issues. Pou kapab demontre kijan pwoblèm sekirite a ye. And it looks like they're having issues with the site. Maybe someone is already hacking them. Maybe. Wouldn't that be funny? So maybe we'll come back to this in a little bit and see if we can get it to work. But what I was going to demonstrate is a way that you can type in bad information through a form, like a login form, and use that to break into or to improperly access a site. Bon, petèt anvan klas la fini, nou ka toujou eseye al bay yon check ankò pou nou wè si sa ap mache. Men sa l te vle montre nou, se yon demonstrasyon kòman nou te ka ajoute yon seri de enfòmasyon anndan yon website nan fòm ke yo bay la, epi pou nou pirate website la otomatikman. We'll come back and check that later. N ap retounen e nou pou nou tcheke sa ankò. It's done for me too. Okay, thanks for confirming. Okay, so the basic idea, though, is that you never trust what a user types. E ide bazik lan se, piga w janm kwè nan sa itilizatè la ap tape a. And most modern development tools and frameworks provide good ways to handle this. E anpil aplikasyon de devlopman modèn yo, yo bay yon seri de zouti e de plan kòman nou kapab pwoteje nou de sa. So the basic idea is you always check and clean your input on the server. E ide de baz la se toujou tcheke epi clean enfòmasyon ke yo mete anndan sèvè la. Let your tools handle it safely. So if you're using C#, they have tools for it. E kite zouti w la pran swen de sa. E nou ka itilize C#, paske yo gen lojisyèl, yo gen zouti ki la pou sa. Or if you're using other technologies, they have similar tools that help protect. E petèt ou ka itilize lòt teknoloji ki gen zouti similè avèk sa w ap itilize a pou ka pwoteje. You expect people to put strange things into your forms. Toujou ekspekte ke moun yo kapab eseye mete yon seri de bagay ki pa menm fè sans nan fòm ou an. They will put special characters. Yo pral mete yon seri de karaktè espesyal. They will put strange combinations of numbers and letters. Yo pral mete yon seri de konbinasyon de chif e de lèt ansanm ki trè etranj. They'll put very long input in. E yo ka mete yon pakèt bagay ki vrèman long. And sometimes it's harmless. Dèfwa, sa yo mete a, li pa ka fè anyen. But sometimes they are trying to break your application. Men dèfwa tou, se chèche y ap chèche kijan yo ka detwi aplikasyon lan. All right, the next thing is we check permissions every time. E dezyèm bagay la, se toujou tcheke pèmisyon ke ou bay yo de tanzantan. So every operation on the server has a permission check. E chak operasyon ki gen nan sèvè la, yo bay yon pèmisyon pou tcheke. We want to check if they're allowed to make a transaction. Nou dwe tcheke èske yo gen otorizasyon pou yo fè yon tranzaksyon. Or if they're allowed to delete a record. Nou dwe tcheke si yo dwe kapab efase yon bagay ki te la deja. Or if they're allowed to upload an image. E si menm yo gen aksè pou yo televèse yon imaj. So whatever it is that your application does, you check every operation. E nan nenpòt domèn ke aplikasyon lan ta ye a, toujou tcheke sa l ka fè a pou wè èske ou te bay aksè pou moun nan fè sa l ap fè a. Because a bad person can oftentimes find a way to sneak around the screens of your application. E moun ki gen movèz entansyon yo, dèfwa, yo konn ap chèche ou jwenn yon fason pou yo ka, si n t ap di nan kreyòl, maye moulen kò yo pou yo ka detwi aplikasyon lan. And they might be able to see things that they're not supposed to see. E lè yo fè sa, sa ka rive yo wè yon seri de bagay ke ou pa t ba yo otorizasyon pou yo wè. Like a button to delete a record. petèt yon bouton ke ou te sere pa eksprè pou te ka, pou ka delete yon bagay ki te anrejistre, yo jwenn li. But if you're always checking permissions on the server, they can still push that button on the screen and it won't do anything. E si ou te gentan tcheke pèmisyon sa nan sèvè a, yo ka toujou jwenn bouton an, men lè yo touche l, li p ap fè anyen. And just real quick, I want to see if the site is back up yet. E byen rapid, n ap kouri fè yon ti koudèy ankò pou nou wè èske website la, li... Because there was another example. Paske gon lòt egzanp, li te vle. Unfortunately, it's still broke. Malerezman, li toujou kanpe menm jan. Okay, we'll keep moving. Ann avanse. Okay, we always protect passwords and logins. Nou toujou pwoteje password nou yo ansanm avèk koneksyon nou yo. With technologies, we oftentimes store usernames and passwords. Avèk teknoloji nou vin gen la, nou kapab mete an storage non itilizatè nou avèk password nou. And oftentimes those passwords are stored in something like a database. E defwa, password sa yo, yo konn stoke tankou nan yon baz de done. So what happens when somebody breaks into your database and steals your information? Kisa nou panse lè yon moun antre nan database nou epi li vòlè enfòmasyon nou? If you're not careful, they might have access to every login in your system. E si ou pa prete atansyon avèk sa w ap fè a, yo kapab gen aksè pou yo ka konekte nan sistèm ou an. So there's things you can do to protect against that. E men kisa ou ka fè pou pwoteje ou kont sa. So instead of saving passwords as plain text where they're easy to read, E olye lè w ap sovgade modpas ou, ou ekri, ann di si se franse w ap ekri, ou ekri franse nèt, si se angle w ap ekri, ou ekri angle nèt, sa yo rele plain text la, ki bagay ki fasil pou li. Instead, we can store them encrypted. Olye de sa, nou kapab store yo, mete, nou ankripte yo pou nou store yo. So that the characters are scrambled and you can't see what the password was. E pou tout karaktè, pou tout bagay yo melanje ladan, pou ou menm ou pa ka li à l'œil nu, kisa ki ekri yo. We can add multi-factor authentication. Nou ka ajoute multi-factor authentication. Sometimes called 2FA. Defwa yo rele l 2FA. Oops. That requires the user to have access to maybe their phone in order to complete their login. E sa konn mande defwa pou moun nan, non sèlman li fin eseye konekte, men pou l gen aksè avèk telefòn li oubyen lòt aparèy ke li gen an, ki pou aksepte koneksyon an fèt la. And lastly, you can use other trusted login services that are very secure. E an dènye, nou ka itilize kèlke lòt lojisyèl ki la pou konekte e ki vrèman sekirize. Okay. And Hudson, it looks like maybe you found a site that worked. Yes, I tried this on my phone and I see that it works. All right, let me give it a try. The one that I sent, yeah. I tried to see. All right, cool. So I'm going to pull this up. Thank you, Hudson. You're welcome. All right, so let's just look at a couple of examples. Ann gade kèlke egzanp ansanm. So this is a shopping cart site. Sa se yon, ann di se yon website kote ke ou ka achte nan charyo. Where you can add things to your cart, you can create a login, and you can check out. Ou ka ajoute bagay nan, mete bagay nan charyo, ou ka kreye yon kont pou ka konekte, epi ou ka finalize pèman ou. And maybe I try to log in and I don't have an account. E petèt li pral eseye konekte ladan san ke li pa menm gon kont nan men yo. And you can see it said I had an invalid password. Nou kapab wè ke yo di ke li mete yon modpas ki pa bon. But we're going to try to take advantage of putting bad information into this form. Nou pral eseye e pran avantaj sou yo, nou pral pase kòm move moun nan, nou pral foure yon seri de enfòmasyon ladan pou nou wè èske yo p ap ba nou konekte. And this is called an injection attack. E atak sa rele yon atak enjeksyon. And so if I'm a hacker and I know what I'm doing, I can type code into this form. E si m se yon pirat e m konn sa m ap fè a, m ka ekri yon seri de kòd pou m atake nan fòm sa. And we don't have time to explain exactly what this is doing, but for a E nou pa gen ase de tan pou nou ka eksplike nou vrèman kisa sa pral fè. Sa n ap fè a. This is SQL or SQL code that will run against the database when I submit this form. E sa se yon kòd ke nou pran nan SQL oubyen nan database la pou nou ka pou te mete pou lè moun ap antre fòm nan. And it will give me access to a random account that is not mine. E sa l ap fè a la, li pral ba l aksè avèk nenpòt yon kont ki pa menm kont li li menm. Kont nenpòt moun. I can type anything into the password. Li ka tape nenpòt sa l vle nan password la. And I will log in. Li konekte. And because there was not protection on that form, I have been logged into an account that is not mine. Paske yo pa t byen pwoteje fòm ke yo te kreye nan SQL yo an, li vin gen aksè pou l konekte nan yon kont ki pa t menm pou li, li pa menm konn mèt kont lan, sètadi la l ka achte, l ka fè sa l vle. And you can see that this is actually an administrator account. E lè w ap gade la, ou ka wè se kont yon administratè ke l pran, So there's all kinds of things I could come in here and change that I shouldn't. E tout bagay ke li pa ta dwe jwenn, li pa ta dwe wè, li tonbe sou tout. I have access to payment options. E li wè aksè kijan moun yo ka peye. So I can do things with credit cards that don't belong to me. Li ka fè yon seri de bagay avèk kat de kredi moun ki pa menm pou li. And I could use this information to ruin this site. Li ka itilize enfòmasyon sa yo pou l rine website sa. And it would destroy the trust that anybody has in this application. E otomatikman l fè sa, sa pral detwi tout konfyans ke tout lòt moun te konn fè aplikasyon sa, yo p ap anvi konekte sou li ankò. And there are many ways you protect against attacks like this. Gen plizyè fason ou ka pwoteje tèt ou kont atak sa yo. And if they had taken the proper precaution, they would always check what I entered before they ran it against their database. E si yo te pran prekosyon pou yo te vle pou yo jere website yo a, yo t ap tcheke lè ke enfòmasyon ke li rantre a, èske se enfòmasyon ki clean pou l pa gen aksè avèk kont yon moun. Okay, and then one more quick example about always checking permissions. E yon lòt egzanp rapid ke nou pral bay sou tcheke koneksyon nou. E pou nou tcheke pèmisyon nou. I will add some things to my cart. Li vle ajoute kèk bagay nan charyo la. You can see that I've added three things to my basket. Nou ka wè li ajoute twa bagay nan panye la. And I can go click on my basket. Li pral klike sou panye la. And let's see. Let me log back in first too. L ap eseye konekte anvan. Give me one second. I forgot how this example works. Yeah, this is a little bit different than the first time I had tried, so I'm not sure if this will work. What had happened, or what was supposed to happen, is that the shopping cart would have an ID, and then you could change the ID and it would load somebody else's shopping cart. Egzanp li t ap pral montre nou an, jan l ap eseye la, l wè petèt li diferan de jan dènye fwa l te eseye fè l la. Se kisa l ye? Lè ou fin antre sou kòd moun nan, epi ou fin ajoute sa ou te ajoute premye fwa yo, ou fin antre l, sa vin fè w, pandan ou vin kapab achte nan charyo yon lòt moun. But it doesn't seem to be working now. On dirait ke li pa fonksyone kounye a la. So I will check on that one later. Nou ka toujou eseye tcheke sa nan yon ti tan apre. Okay, back to our presentation. N ap retounen nan prezantasyon nou an. Okay, another topic is keeping secrets out of your code. Yon lòt sijè ankò se kenbe tout kòd ou yo sekrè. There are things like API keys. E tankou gen yon seri de kòd ou gen ki yo se API ki e kle yo, ou kenbe yo sekrè an deyò de kòd ou a. There are other types of passwords and credentials. E gen kèk, gen lòt tip de password e de kredi. And if you're not thinking, sometimes it's easy to put these in your code. E si ou pa panse, defwa li fasil pou yo antre sa yo nan kòd ou a. Or to include them in files that are accessible to the public. E yo kapab enkli yo nan yon seri de fichye ki ka aksesib pou piblik la, pou tout moun. And if you remember the example that we were looking at of people scanning the OutGiven site. E jan nou sot montre nou egzanp kote ke moun ap eseye skanerize sit OutGiven nan. They were looking for secrets that had been stored publicly. Yo ap chèche yon seri de sekrè ke nou te, ki te dwe store pou piblik la. So you never put passwords or secrets directly in your code. E se rezon sa, ou pa dwe janm mete ni password oubyen ni sekrè ou yo anndan kòd ke w ap ekri a. And you always double check before you deploy your code to make sure that you're not releasing sensitive information. E ou sipoze toujou tcheke kòd ou a pou wè si, anvan w deplwaye l, pou wè si ou pa deplwaye l ansanm avèk yon seri de enfòmasyon ki sansib. And if you ever accidentally release a secret, Si pa aksidan ou ta relache yon sekrè, you remove that and then you change it. W ap retire l, w ap kanpe deployment lan, epi w ap retire l, epi w ap chanje l. Because once a password has accidentally been made public, it should always be changed even after you remove it. Paske yon fwa ke ou gen yon password pa aksidan, li tonbe yon kote, de twa moun wè l, ou dwe otomatikman efase l e ranplase l. And then we'll talk about minding your building blocks. E nou pral pale de kijan nou kapab veye blòk konstriksyon nou yo. It is very common to use other people's code in your own technologies. E nan mond teknoloji sa, li vrèman komen pou itilize kòd lòt moun. Many people build really good tools and frameworks and libraries and share those with other people. Anpil moun bati, on pa ki vrèman fò, yo bati bèl kòd, yo bati bèl zouti avèk ki gen bon fason pou kapab entegre nan pwòp travay ou pou ka bati sa w dwe bati a. But just like we can have mistakes in our own code, sometimes those people that share code also have mistakes. E menm jan nou menm tou, pandan nou ap kreye yon kòd, n ap bati yon pwojè, nou kapab fè erè pandan n ap bati la, moun sa yo ki fò, ki ap fè travay yo a tou, yo ka fè yon erè tou. So there are several things that we need to think about. E gen yon pakèt bagay nou ta sipoze panse avèk yo. The first is to always keep your code updated. Premyèman, se toujou fè yon mizajou nan kòd pa w la. And to keep the shared code updated as well. E pou toujou update kòd ke ou ap, lòt moun nan pataje ansanm avè w la, pou aplikasyon lan ka mache tou. So if they fix a problem in their code, you will also have that fix. Si yo fikse yon pwoblèm nan kòd yo a te genyen an, otomatikman ou update pa w la, li tou fikse nan pa w la tou. Secondly, only use code from people that you trust. E dezyèmman, sèlman itilize kòd de moun ke ou fè konfyans. You want to trust that they are carefully writing secure code. E ou dwe kapab konnen ke moun sa yo, yo se moun ki ap pran san yo e ki ap ba ou, k ap ekri de kòd e sekirize. And also that they are not intentionally writing bad code. E tou, pou nou ka konnen ke moun sa yo, yo pa entansyonèlman al ekri vye kòd pou ba w pwoblèm. Don't use more shared code than you need. Piga w itilize twòp kòd ke yo pataje ansanm avèk ou ke sa w bezwen an. The less you use, the less risk you have. E toutotan ou itilize mwens kòd pataje, se toutotan ou gen mwens risk pou yo atake w. And then lastly, watch for people that are pretending to write good code, but that are actually providing bad code. E an dènye, toujou prete atansyon avèk moun ki ap pretann ke y ap ekri bon kòd pou yo bay bon sèvis, alòske entansyonèlman, kòd y ap ekri a, se pou yo kapab pirate w oubyen fè w mal. There are bad people that will try to trick you to use their bad code. Gen yon seri de moun ki gen move entansyon, ki ka toujou eseye pou yo trike w, pou yo fè w itilize kòd yo a. Okay, we have a little bit more to get through, so I'm going to move a little bit quicker. E nou gen kèk ti bagay anplis pou nou wè toujou. Nou pral wè si n ka ale yon ti jan pi rapid. But please tell me to slow down if you have questions. Silvouplè, di nou pou nou fè yon ti kalme nou, fè yon ti poze, si nou gen kesyon nou anvi poze. Okay, so we need to protect data both when it's moving and when it's stored. E gen yon bagay ki enpòtan, nou dwe pwoteje done nou yo lè nou ap voye yo ale, oubyen lè nou ap resevwa, oubyen nou ap anmagazine yo. Your website should always use HTTPS for security. Website ou a sipoze toujou itilize HTTPS pou sekirite l. And that's something we can learn more about later. Sa yon bagay nou ka aprann plis sou li yon lòt fwa. Secondly, always scramble what you store. Dezyèmman, toujou melanje tout sa ke w ap anmagazine yo. That means we encrypt passwords and other sensitive information. Siyifi nou ankripte password nou yo e tout enfòmasyon sansib ke nou genyen yo. And that way, if somebody steals it, they still can't read it. E yon fason, si yon moun ta vòlè kòd la, pou l pa ka li tout sa k ladan, pou l pa ka wè l. And then third, only collect the information that you need. E twazyèmman, toujou koleksyone sèlman enfòmasyon ke ou vrèman bezwen. There's no reason for you to store information in your application that is not useful to what you're trying to do. Pa gen rezon valab pou al koleksyone yon seri de bagay, enfòmasyon nan pwogram ou an, ki pa menm itil pwogram nan menm. And that helps to decrease your risk. E sa tou li ede w pou diminye risk yo. Okay, so the last section is how do we ship code and stay safe? E dènye seksyon an se kijan nou kapab deplwaye kòd nou an e rete an sekirite. We've talked a lot recently about using AI. E resaman, nou pale anpil sou sijè itilize AI la. So there's some very important things to think about when we use AI for development. E gen yon pakèt bagay ki esansyèl, ki enpòtan, nou dwe panse ansanm avèk yo, lè nou ap itilize AI pou nou devlope yon pwogram. So first of all, you are always responsible for the code that your AI writes. Premyèman, se ou menm ki responsab de kòd ke AI la ekri pou ou a. That means you always check the work that it does. Sa siyifi ke ou dwe toujou tcheke travay ke li fè a. You don't just accept it, but you read it, you review it, and you understand what it's doing. Anvan menm ou klike sou bouton aksepte, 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 ou dwe li sa yo di a, ou dwe revize sa yo di a, e yon fwa ke ou konprann li, ou wè li ap fè travay ou bezwen an, ou aksepte l. Because if you publish bad code written by AI, it is still your responsibility. Paske si ou ta pibliye yon seri de kòd ki gen de movèz entansyon, ke AI la ekri pou ou, fòt la se pa AI ki koz li, men se ou menm, se ou k ap pran responsabilite a. You never give AI secrets or passwords. E pinga w janm bay AI sekrè ou oubyen password ou. They should not be included in your prompts or your chats. Ou pa dwe janm enkli sa nan prompt w ap ekri yo, ni nan mesaj w ap ekri nan chat ou yo. Because you just don't know where it could end up or how it could be used. E paske ou pa janm konnen ki bò l ka tonbe e ki jan yo kapab itilize l. And then lastly, be careful with outside text. E dènyèman, an dènye, e pran atansyon, pran prekosyon avèk tèks k ap ekri an deyò yo. And this means if somebody gives you a prompt to run, or maybe you find a prompt online, Sa siyifi ke si yon moun ba w yon prompt pou al eseye oubyen ou jwenn yon prompt ki an liy, you should always read it carefully and understand what you are asking AI to do. Ou sipoze li l avèk bokou d'atansyon anvan menm w al mande AI la pou l fè travay la pou ou. Because somebody could add information into a prompt which could create security issues in your own code. E paske yon moun ka ekri yon prompt li ba ou, w al itilize l, epi prompt sa, li pral kreye de pwoblèm de sekirite anndan pwòp kòd ou a ke ou te fin ekri a. Yeah. Okay, next is protect your accounts. E kounya la, nou pral pale de pwoteje kont ou. As part of deploying code online, you will have different types of accounts. E apa de deplwaye kòd ou e fè lòt bagay, nou tout gen de kont diferan sou entènèt la. Things like Vercel accounts, database accounts, AI accounts. Bagay tankou nou gen yon kont pou AI nou an, n ap itilize a, nou gen yon kont pou Vercel la pou nou deplwaye a, nou gen yon kont pou Supabase la, kote nou stoke done nou yo. And if anybody has access to any of those accounts, they can do very bad things. Si yon moun ta gen aksè avèk youn nan kont sa yo, m pa kache di nou, zen pete. So several ways to protect yourself. First of all, turn on multi-factor authentication. E diferan fason ke ou ka pwoteje tèt ou, se premyèman, se ouvè e multi-factor authentication ou an. And that will make it very hard for somebody to access your account. E sa pral fè l difisil anpil pou moun ki pral eseye pou l antre, pou ou gen aksè nan kont ou an. Don't ever share keys or passwords. Piga ou plede ap pataje modpas ou oubyen password ou avèk kle ke yo ba ou yo. Always keep your keys private. Toujou kenbe kle ou yo an prive. And then lastly, remove apps that you don't need. E an dènye, toujou efase aplikasyon ke ou pa itilize ankò. And this is just good practice. E tout sa yo se yon kesyon de bon pratik. Your accounts should not have connections that you're not using. E kont ou pa dwe konekte si ou pa itilize l. And even personally with our phones, it's just good to get rid of things that you're not using. E menm jan pou telefòn nou, li toujou bon pou ou kapab efase yon seri de bagay ke ou pa itilize sou li. Because it removes ways that you could have security issues. E paske lè ou efase yo, li diminye risk pou ta gen pwoblèm sekirite nan telefòn ou, oubyen nan sa w ap itilize a. Okay, and then I think we're approaching the end. E m panse ke nou prèske rive nan fen an la. So let's talk about what to do when something goes wrong. E nou pral pale de kisa nou dwe fè lè yon bagay mal pase. Even people that do a very good job securing their applications sometimes have problems. Menm moun ki ap fè yon bon travay pou nan sekirize aplikasyon, dèfwa, yo konn gen pwoblèm. So if an issue comes up, there are things you should do immediately. Si yon pwoblèm ta rive, gen bagay ou dwe fè imedyatman, dans l'immédiat. The first thing is try to close the security issue. Premye bagay se eseye fèmen kote ke pwoblèm sekirite a kòmanse a. Oftentimes that means changing passwords immediately and changing keys immediately. E le plus souvent, se kisa n fè, se kouri chanje password nou otomatikman, e dans l'immédiat, oubyen e chanje kle ke nou te genyen an dans l'immédiat. But the first thing you want to do is stop the security issue from continuing on. E men premye bagay ou dwe fè, se toujou stope pwoblèm sekirite a pou l pa kontinye. After that, you begin to research and see what was impacted. E apre sa, ou pral fè rechèch pou wè kisa sa te gen, ki enpak sa te gentan fè sou brèch ki te kreye a. How did the attackers get in and what did they access? E kijan atakè a fè rive ladan e a kisa l te gentan gen aksè pandan li te konekte a. The third thing is to fix the security hole. E twazyèmman, se fikse twou ki gen nan nivo sekirite w la. Sometimes that's updating your software or fixing a bug in your code. Dèfwa se pou fè yon mizajou nan pwogram ou an, oubyen pou petèt se yon bug ki te gen ou fikse l. And then you deploy that fix. Apre sa, ou deplwaye pwoblèm nan ou te fikse a. And at that point, you should be okay. E nan pwen sa, ou ta sipoze anfòm. But the last thing you do after everything is corrected is you're honest with the people that were affected. E dènye bagay ou fè, ou sipoze onèt avèk moun ke yo te gentan atake yo sou pwogram ou an. And you explain to them what happened and what information of theirs might have been accessed. E ou eksplike yo kisa k te pase e ki enfòmasyon ke yo genyen ke petèt atakè a te gentan gen aksè ansanm avè l. And sometimes you might need to help them correct any issues that came up from the attack. Dèfwa, ou kapab menm ede yo pou yo ka amelyore oubyen chanje, pou yo ka gen yon bon sekirite nan sistèm yo apre sa. Okay, and then a couple of closing slides. We want to talk about making security a habit. E kounya la, nou pral gade kijan nou kapab fè sekirite yon abitid. So think about it early. E toujou panse avèk sa vrèman. Before you even start writing your application, you should already be thinking about the security. Anvan menm ou kòmanse ekri aplikasyon w lan, ou dwe kòmanse panse avèk sekirite l. Use more than one layer of security. Toujou itilize plis ke yon sèl layer de sekirite. We talked about encrypting passwords. E nou ap pale de... You talk about what? Ok, nou ap pale de modpas ki ankripte. We talked about multi-factor authentication. Nou pale de multi-factor authentication. We talked about checking user input. Nou pale de kijan ou ka tcheke enfòmasyon ke itilizatè yo ap antre a. And we talked about confirming user permission on the server with every call. E nou pale de kòman nou ka konfime pèmisyon a chak bagay ki ap antre nan sèvè nou an. Those are all examples of different layers. Tout sa yo se paj diferan pou nou kòm egzanp. And when you use multiple layers, sometimes one of those can fail, but the other layers will catch the issue. Lè nou itilize tout paj sa yo, tout etap sa yo pou nou pwoteje aplikasyon nou an, si toutfwa youn tonbe, lòt yo ap ka gentan kenbe pwoblèm nan. One of the most important things is for you to keep learning. Youn nan bagay ki enpòtan anpil se toujou kontinye aprann. Security is constantly changing. E de tanzantan, pwoblèm sekirite ap chanje de tanzantan. And if you're not learning and you're not paying attention, you will miss new things that you need to think about. E si w pa aprann oubyen si w pa prete atansyon, w ap rate yon pakèt bagay ou te dwe konnen. So it's very important to stay educated. E li vrèman enpòtan pou w toujou rete edike. There is a slide, and I will supply this PowerPoint after the meeting. E nou gen yon slide, apre sa nou pral voye sa pou nou apre rankont lan. But if you're interested in learning more or experimenting with different types of security, Si ou vle fè eksperyans oubyen aprann plis sou pou konn diferan tip de sekirite, there are many great educational resources. Gen yon pakèt gran resous edikasyonèl. And there are good demonstration websites. E se yon pakèt bon website e de demonstrasyon. For example, we were looking at the OWASP Juice Shop. E pa egzanp, nou sot gade talè a la OWASP Juice Shop. But there are several other links that you might be interested in checking out. E gen yon pakèt lòt bagay nou ka enterese pou nou tcheke. Tankou sa, Google XSS Game. And these are built specifically for you to learn more and for you to practice different techniques of security. Tankou website sa yo, yo bati yo espesyalman nan entansyon kote ke ou ka al fè pratik sou kesyon sekirite. And that is the end of the presentation. E sa se fen prezantasyon nou an. And I'd like to take a few minutes to answer any questions, if there are questions. E nou ap bay kèlke minit, si gen kesyon, pou nou poze kesyon, e nou ap reponn. Mesye, si n pa poze kesyon, n ap poze nou kesyon, wi, mesye. I'm also curious, did you find this helpful? Did you learn some new things? Apre kesyon nou gen pou nou poze, nou kirye tou pou nou konnen èske nou jwenn sa te itil nou, èske nou aprann nouvo bagay. Anpil. They say so much. Good. Like I mentioned, online security, cybersecurity, it's a very broad topic. E jan nou te mansyone la, e sekirite online e cyber security, se yon sijè ki vrèman, vrèman, vrèman elaji. And you have people that have careers in just very specific parts of security. E nou gen moun ki fon karyè nan chak pati nan kesyon sekirite. So it's very hard to be an expert in everything. E li vrèman difisil pou yon ekspè nan tout bagay. But it's our responsibility as developers to have an understanding of what we need to protect against. Men se yon responsabilite antanke devlopè pou nou konprann e kijan nou ka pwoteje nou kont atakè yo. So my hope is that in the coming months, we can have some presentations that get more into detailed areas. E nou espere ke petèt nan lòt pwochen rankont nou ka gen lòt prezantasyon ki franchi plis detay nan kèk pwen sou kesyon sekirite. I will send out the recording and the PowerPoint presentation. E nou pral voye record la, record kou a, e avèk PowerPoint sa ke nou te prezante a. And if you have, Someone just said, oh, go ahead. Someone just said that they are satisfied with the class, with the meeting, and they are happy to learn more. Good. Bon bagay. If anybody has questions after, please email. Okay, we have a question. Can we build an application to protect us? That's an interesting question. Sa se yon kesyon ki vrèman enteresan. There are all types of applications that we can build. Gen tout tip de aplikasyon ke nou ka bati. Including applications that exist just to provide security. E li enkli yon seri de aplikasyon ki egziste sèlman pou yo pote sekirite. There are applications that monitor our computers for threats. E gen aplikasyon tankou ki la ki monitorize oubyen computer yo pou pwoblèm. Like viruses and malware. Tankou viris, malware. There are companies who have written software that will scan websites. E gen konpayi ki la yo ekri de lojisyèl ki ap skanerize website yo. Trying to find all the things before the bad guys find them. E pou eseye jwenn tout bagay yo anvan moun ki gen move entansyon yo jwenn yo. So it really depends on what you're trying to build. E li pral toujou depann de sa ou vle bati. But the most important thing is just to have enough understanding where you can protect the technologies that you're building. E youn nan bagay ki enpòtan, se pou nou gen ase konesans e pou nou konprann kòman nou ka pwoteje tèt nou de sa, pou sa nou ap bati a. Si w ap bati yon bagay, si w ap kreye yon bagay. And Alan is talking about the layers of security. E nou kapab wè Alan ap pale de plizyè layer sekirite yo, pou nan yon egzanp. In a very relatable way. Wi, li fè l, ann di ke nan yon fason ki trè bagay, ann di ke pou sekirize, kle a se kisa l ye, se bati yon chato avèk gwo defans, plen kwokodil, epi viv anba nèt, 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 nèt. Se tout layer sa yo ki ka pèmèt nou pi an sekirite kont atakè yo. Those are the layers that we're talking about. Yes, sa se pil paj nou t ap pale yo, tout egzanp nou t ap bay yo, se tankou, si n ap fè yon refleksyon, se tankou e sa l ye. Givenson said that he has a question. He's building an app, but he gets stuck in what we are explaining. I don't know. E sa w vle, Givenson, ou gen yon kesyon, w ap bati, ke app w ap bati, w ap kreye yon app, I'm sorry. Ou bloke nan sa n ap eksplike yo? Wi, egzakteman. Nan kisa w bloke egzakteman? Anfèt, pwojè a se pa pwojè m non, men m ap travay sou pwojè a tou. E paj login nan, mwen bezwen mete yon otantifikasyon sou li, Google. Apre sa, mwen bezwen mete yon API peyman tankou Stripe, pou, se yon eSIM li ye. Okay, okay. Yes, okay. In fact, I think that Givenson has a problem. He's building an app with some colleagues or friends, and they have a problem right now because they would like to add authentication connection to Google, and they want to use API to connect the kind of payment, the type of payment with Stripe and others way to pay. That sounds like a very interesting application. Aplikasyon an, se yon aplikasyon ki vrèman enteresan. And I always like to hear about people in Haiti building payment applications. E li toujou renmen tande lè moun an Ayiti ap eseye bati des applications de paiement. Because that has been a difficult thing to do. Paske sa, prèske se yon bagay ki vrèman difisil an Ayiti. So I think I'd like to talk to you more about what you're building. E m panse ke m ta renmen pale ansanm avèk ou plis sou sa w ap eseye bati a. But with security in particular, E an patikilye sou kesyon de sekirite a. There are many good third-party options for security. Gen plizyè pwogram de tiers pati nan opsyon sekirite a. For instance, there's a company called Auth0. E pou enstans, gen yon konpayi ki rele Auth0, A-U-T-H e 0. That's a powerful authentication framework. E se yon framework ki vrèman pwisan. It's very secure. Li vrèman sekirize. And it allows you to do social authentication. Li pèmèt ou fè de otantifikasyon sosyal. So you can let people log in with their Facebook account or their Google account or their LinkedIn Ou ka account. kite moun konekte avèk kont Facebook yo, avèk kont Google yo. And there are other types that are similar to that too. E gen lòt tip de aplikasyon ki similè avèk sa tou. But it's becoming less common for people to build their own authentication layer. E li vin parèt yon ti jan mwen komen pou moun eseye bati pwòp layer e authentication yo. And instead, you use another company that provides those tools. E olye ke nou fè sa, nou itilize lòt konpayi ki bay zouti sa yo. So look at Auth0. Eseye al gade Auth0. But I'd also like to talk to you more later. E apre sa, m ta renmen pale avè w plis sou sa. Ok, se mèsi. Kounya la mwen ta renmen konn kijan tou pou m ta kontakte de konpayi ki bay nimewo an liy yo, pou m te ka mete l sou app mwen an. Okay, he said thank you, and also he would like to know or he can get the numbers of companies that give them numbers online so that he can add inside his application. Let me put one in the chat. Li pral pou mete yon bagay nan chat la. And it's free to use. E li gratis. If your application ever gets really, really large with thousands of users, then eventually you might have to pay for it. Men si aplikasyon lan kòmanse gen dè milye de moun ki ap itilize l, petèt yo ka fè w peye yon ti bagay pou li. So take a look at that and let me know if you have questions. Ok, li voye link lan pou ou, e apre sa, si nou gen kesyon, w a di l. Lè w fin gade la, there we have one more question. Okay. Can we add more layers, more security layers in our application? You can. We talked about some of the most common ones. E nou kapab ajoute plis, men nou sot pale de sa ki pi komen yo. But there are definitely more. Men gen plis toujou. And those are good things that you can go research on your own. E sa yo se yon seri de bon enfòmasyon oubyen rechèch ke nou ka fè pou kont nou. And that we may have more detailed tech talks in the future about. E petèt nou kapab genyen plis rankont teknolojik detaye sou sa yo à l'avenir. But there are many different ways, even beyond what we talked about today, that you can secure your applications. E gen plizyè, gen yon pakèt fason diferan e menm plis ke sa nou pale jodi a, nan fason nou kapab sekirize aplikasyon nou. Anfèt, dènye kesyon, mwen te vle tankou achte yon domèn tou pou app mwen an. Mwen te vle achte yon domèn pou mwen. His last question is he would like to buy a domain for his application. Okay. There are many different places that you can buy domains from. My Gen plizyè espas kote ke ou ka achte yon domèn. My favorite is called Cloudflare. E sa prefere la rele Cloudflare. I will put the link in the chat. L ap mete link lan nan chat la pou nou. It's typically the least expensive. E li mwen chè ke plizyè lòt kote. And it has the best tools for developers and engineers. E li gen meyè zouti pou devlopè yo avèk enjenyè yo. So take a look at that and then let us know if you have questions after. You can email. Ok. Fè yon koudèy nan sa epi fè nou konnen si ou gen kesyon. Apre, ou ka ekri nou pa email. Anfèt, dènye kesyon m te vle poze, m te vle mete yon mwayen peman tou, MonCash tou, sou app la. Yo men yo mande m si pou m gen yon, anfèt, m bliye non son, Konfidans, m pa sonje non an non. Konfidans konsa, m pa sonje. Yo mande m pou m gen, pou m gon API, pou m konekte MonCash mwen sou yon kont MonCash. Petèt moun nan te ka pa, moun nan te ka peye pa MonCash, si toutfwa li pa ta gen kat bankè, konnen Ayiti deja yon peyi difisil li ye. Sitou ke pa t gen tankou PayPal, Stripe, men li te ka achte nimewo a pa MonCash. M te vle ajoute l sou aplikasyon an tou. And also, the last question is, I not the last, I don't know if it's the last yet. His question is, he would like to know or he can add MonCash to his application, because when he is trying to do it, they ask him like something like confidential, and he didn't have it yet. You know, he doesn't really know what it is, but because he knows that most people, when he doesn't have a credit card or debit card, they may be able to pay via MonCash, and this is where his question came from. I think the best thing for us to do would be to meet separately and to discuss some specific questions about his application. Ok, mwen panse ke meyè bagay nou kapab fè, se antre an kontak ansanm avèk nou, epi nou kapab e diskite e de kesyon espesifik ke ou gen nan kreye aplikasyon lan. So we can schedule some time soon to meet one-on-one and talk about that more. Ok, nou kapab e kreye yon rankont e trè byento pou nou kapab pale an tèt a tèt sou kesyon sa yo. And I would love to learn more. Nou ta renmen aprann plis de sa w ap fè a. Ok, mèsi. Ok, yeah, thank you. You're welcome. Pa gen pwoblèm, frè m. Pa de kwa. All right. Well, it's been a great session. E se te yon bèl sesyon nou genyen ansanm. I've really enjoyed meeting with all of you. M te kontan rankontre ansanm avèk nou tout. And I hope you learned some new things. E m espere ke nou te aprann de nouvo bagay. So look later today for the recording. E pita nou kapab retann pou nou jwenn e record la, klas jodi a. And we will be working on the topic for next month. E nou menm nou pral gen pou nou travay sou sijè nou pral gen pou mwa pwochen an. And we are always very interested in topics and people that would like to share based on their experience. Nou vrèman enterese pou nou pale de sijè e de kèk eksperyans e ke nou menm pèsonèlman nou fè, nou ta renmen pataje ansanm avèk nou. So if you have an idea for a topic, or if you would like to present, even if it's very short, we would really enjoy that. Si w gen yon ide de yon sijè ou ta renmen nou debat pou lòt rankont lan, ou di mwens si ou menm pèsonèlman nou ta gen yon sijè nou vle prezante, nou ka antre an kontak ansanm avèk nou. All right, let's take one last question from Ambioli. Ambioli, what do you got? Yon kesyon nan men Ambioli, Kola. Hey, Vince. Yeah. Yeah. Thank you so much for. Mèsi anpil pou bèl rale sa ke w fè a. E pa tèlman gen gwo kesyon, epi mwen remèsye w anpil pou w ap aprann nou de plis sou teknoloji a. E mwen vrèman kontan pou m te patisipe avèk nou maten an, pou m te aprann de plis de teknoloji sa. E m panse ke n ap avanse de plis pou ke m kapab gen kesyon pa m nan aprè, pou ke kè w ka kontan pou ban m yon bon repons. Mèsi. He's happy because he is with us today with the class, and he want to say thank you to you too, because you take your time to teach us. And he say maybe next time he's going to have a good question so that you can give him a good answer. I can't wait. I'm excited for that. Yeah. E aprè, piga li bliye, piga li bliye pou li ban mwen aksè sou Outgive la, paske n ap travay ansanm sou Outgive. Okay, he said that don't forget to give him access on the Outgiving program because you guys are working on it. Okay. E youn nan bagay ankò, n ap wè ke mwen pataje yon link la ansanm avèk nou, e se channel WhatsApp nou an. Nou kapab klike sou li, konekte avè l, n ap jwenn tout dènye enfòmasyon ke nou pral gen pou nou pataje, e n ap premye moun ki resevwa enfòmasyon sa yo. E gen de quiz ke n ap fè sou li tou, poze de kesyon, kote ke nou ap ka reponn, e nou menm tou pou nou ka ba yon ti eksplikasyon anplis de sa nou te aprann nan klas nou yo. Yeah. Ok? Nou ka pataje l avèk zanmi, yon kolèg, yon fanmi ke nou ta renmen aprann tou, e p ap gen pwoblèm, y ap ka entegre e li safe. Pa gen nimewo telefòn k ap pataje, sof ke se administratè yo ki gen tout kontwòl, ok? Ok, yeah. Yes, Vince, I tell them about WhatsApp channel. Yeah. Yep, share it with everybody. Yes. And we are going to make some quiz about our topics. Yeah, good idea. Okay. All right, well, thank you for everybody for joining. Hudson, if you wouldn't mind, could you say a quick prayer for us as we leave? Yes, I can do that. Mèsi Seyè Jezi pou jounen sa ke ki te kòmanse an byen, kote ke Mr. Vince te ap aprann nou plis sou kesyon teknoloji e ke se youn nan tech talk ki te vrèman enteresan pou tout moun aprann sou kesyon sekirite, piske a chak etap nou toujou ap panse kijan nivo sekirite a ye nan tech talk lan, e jodi a ke nou gen repons lan, e menm si nou gen pou nou aprann plis sou li, e n ap di anpil mèsi lefèt ke nou gen opòtinite pou nou te reyini ansanm la pou nou aprann plis e ke nou ap wè lòt mwa, si Dye ve, sou pwochen sijè ke nou pral travay ansanm. E mèsi Seyè Dye e pou koneksyon sa ke nou gen ansanm jodi a. Pase bon jounen tout moun. Amèn. Amen. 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 Mèsi, Hudson. Yeah.